Bonjou, bonswa la fami, nou byen kontan rantre lakay ou. Jodi a, nou vin fè yon ti pale sou dosye Nu Look la. Nu Look pral jwe pou Krisla nan Tibwa Fontamara. Li kontakte Zikizak Zakalo pou yon bal, yo di yo ta renmen Nu Look al jwe pou yo. Men, yo ta renmen pou bal sa a jwe avèk Didier Tony Mix. Epi lè yo rele Zakalo, Zakalo di li pa gen pwoblèm, nou fikse bal la pou 30 desanm 2020. E bal sa ap jwe ansanm ak Didier Tony Mix. Antre a se 1000 goud. E kisa Zikizak Zakalo ye? M ka di se li menm ki se pwomotè Nu Look. Si kèlkeswa moun ki ta bezwen pou Nu Look jwe pou ou, ou sipoze pase pa yon sèl moun sa ki se Zikizak Zakalo. Apre Zakalo li menm l al filman kontra avèk mesye yo, yo di l se Chris Production. Epi depi w wè yo di w se Chris Production an, ou gentan wè kiyès ki se Chris la ki se chèf bandi a. Ok? Lè yo fin fikse bal sa a ki pral jwe Fontamara a, kijan yo pral fè bal sa a? E lavi mizisyen sa yo, e lavi moun ki pral nan bal sa a, kijan y ap pase? Epi tou, pa bliye bandi sa a ki pral leve Nu Look pou l al jwe pou li a, li p ap pase ni yon semèn pou kòb sa a li menm li peye Nu Look la pou l pa fè l. Imajine w si l ta leve Nu Look pou 7000 dola oubyen 10,000 dola. Ou panse kòb sa a li pral pase 2 mwa pou kòb li a dèyè? Non. Si pandan bal sa ap jwe, yon lòbèy pete. Ou pa ka di w al siyen yon kontra avèk yon moun, ou pa konn kiyès moun ou siyen kontra a, yon kontra vagman konsa, mete lavi mizisyen e lavi moun tou ki prale danse, ki prale enjoy bal sa nan danje. Kisa sa ye? Arly di ke li menm li pa konnen anyen, se mande Zakalo. E vrèman, si Arly Larivière Nu Look ta konnen li pral jwe pou yon jan de moun konsa, ki konn ap fè abi, paske se pa youn nan mizisyen ki te janm nan tripotay, ki t ap janm mele tèt li tou nan yon bagay konsa, paske w ap wè tan bon, tan pa bon, Nu Look toujou rete kanpe. Sèlman sa a mwen kwè ke sa pa t ap fèt. Ok, n ap wè tout bandi yo kounye a, yo vle fè antreprenè. Kisa ki antreprenè? Yo vle pou tach sa a yo genyen an pou l soti. Pa fasil. Barbecue gen restoran kominotè ap bay moun manje, bout gòy. Ti Lapli vle fè lopital e pa gen yon moun ki di anyen. E vrèman w ap tande tèlman gouvènman an pa fè anyen pou nou, m ka di, tout moun Gran Ravin ap rele anmwe ke yo kontan pou sa ke Ti Lapli pral fè lopital y ap jwenn swen. Anben, nou pa. Nou gon dat Fontamara, le 30 décembre. Mais en ce qui me concerne et à ton sujet, et Guy Wewe, e pou m onèt avè w, mwen pa gen kontra avèk chèf de gang. M gen kontra avèk yon patikilye ki se Dorcéna. M pa konn a kilès li apwopriye, men m gen kontra 30 desanm pou m jwe avèk Tony Mix nan Royal Haitian. Pri a se 1000 goud. Nu Look pral jwe pou moun Fontamara. Mentnan, grenn bagay m vle mansyone pou Nu Look se yon djaz popilè. Men menm mwen se yon pwomotè, m ap fè pwogramasyon. Nenpòt moun ka rele m, mande m yon dat. Dans la mesure où l pa prive. Si l prive, m ap poze kesyon sou li. Ok. Grenn bagay m ka gen, m ka mande moun nan si l gen eksperyans fè bal. Ok. Wi, yo fè konn fè bal. Ki non pwodiksyon sa a, Zagalo? Ou ban m non moun nan, men ki non pwodiksyon? Non, non, non. O depa, m pa t gen pwodiksyon. Se kounye a, dans les rumeurs, en fonction de videyo ki sòti a, m tande se Chris Production. Mentnan, dans le cas où l ta Chris Production, m pa konn moun nan ni an nwa ni an ble. Non, yo ta asosye Chris Production a chèf gang Chris la. Se sa. Se sa k pwoblèm nan. Si asosye l. Yo asosye l, ya. C'est une interprétation. Mwen menm lè m t ap siyen kontra m pa t gen Chris la. Ok. Ok. E tout moral la, mwen dakò petèt moun ki pran dosye a kòm moral. Men sof ke moun nan pa fè yon rekil pou l konprann ke mwen gen yon djaz popilè e trè popilè ki ap selebre 20 tan l. Nenpòt moun ka mande m yon kontra. Mentnan si moun nan te mande m li an sware prive, m t ap gen kesyon pou m poze l. A kisa w ap fè Nu Look mesye? A Tony Mix. Ok, l ap koute w tan. Li ban m depozit, mwen ba l kontra. Mentnan, entèpretasyon pou moun pral fè aprè pou di m se Krisla, m pral di w non, m pa janm okouran ke mwen fè kontra avèk Krisla. Ok. Ok. Jodi a, m panse ke sa se yon pis denfòmasyon. Si nou yon peyi ki gen yon leta oubyen depatman ankèt o nivo de la polis nasyonal ap travay pou ke chèche konnen moun sa a ki fè kontra avè w, èske gen yon kèlkonk rapò ant li menm e Krisla? Jisteman, Guy, ban m eksplike w sa byen. Tout delikatès sa gen an. Tout kesyon t ap poze yo. Men youn nan detay ke, bon, sèten pa konprann. Èske tablo nan lari? Wi. Èske l pa gon dwa? Wi. Èske se pa yon bal vandi? Wi. Èske se moun ki pral peye? M pral jwe pou moun Fontamara, pou moun Kafou, pou moun Matisan ta vin peye. M pa pral jwe sou yon plas piblik. Ou pral jwe an prive. M pa pral jwe an prive. Wè. Se yon biznis. Sa vle di pou moun nan gen aksè pou l rive fè biznis, pou l fè bal, gon pakèt bagay Leta ta sipoze mande l. Paske fò moun sa peye DGI. Jisteman. Donk gon sètèn otorizasyon de la mairie de la zone aussi. Il faut le dire. Donk èske se New Look jodi a ki pou peye po kase a ou se la mairie ki ta la mairie bay otorizasyon? Paske depi ou met tablo nan lari, la mairie vin pran ti pa l la. Donk la mairie, depi la mairie pran pa l la, li aksepte. Ekoute, Guy, mwen mwen te twouve pozisyon m delikat ladan l paske m pa vle entèprete on vi an Ayiti, hein, Guy Wewe. M ap viv Ayiti, sa gen anpil pou l wè a delikatès li gen. Mentnan, lè m di delikatès la, se ke m pa vle pale nenpòt kwa nan radyo. Sa m ap di a la, li ka kondane m, konsa tou l ka sèvi m tou. Mentnan, antre mwen pa gen ankenn sansiblite e tèt mwen m pral poze kesyon, si tablo nan lari, spòt fèt, moun nan televizyon ap voye bal la monte, m si e sèten, si gen moun kankou nan televizyon k ap voye bal la monte, nan match foutbòl eksetera, kèlke pa, moun sa pran kontak ak yon moun tou, pa vre? Bien sûr. Why ke Nu Look gen pou l wè a sa? Nu Look se yon pwodui, nenpòt moun ka achte l. Si w ap achte l an prive, m gen dwa poze w kesyon. Men si w ap achte l pou revann, m pa gen pou m poze w kesyon. M gen pou m pwoteje, pou m konn si w pa pral fè fyasko. A kijan w ap afiche m? Pa egzanp, si m wè w fè yon bal konsa, epi make l 2500 goud, m ap di w non, djaz la pa ka jwe 2500 goud, menm si w te peye m. W ap jwe ak Tony Mix, w ap fè l 1000 goud. Abòdab 30 desanm. Donk kisa m pral gen pou m ap poze tèt mwen kesyon tris la. Nenpòt moun ka pran mikwo an fonksyon pou l fè lamoral. Men moun nan bliye tou Nu Look la se yon djaz popilè li ye. Moral n ap pale, petèt moun nan ap eseye entèprete a. Mentnan, demen maten, li ka retwouve l dan menm sitiyasyon an tou. Si, m byen di si. Pou m reponn a kesyon an, nan moman m ap pale avè w la, il y a environ 1 mois et 12 jours depi m fè kontra sa a, il y a une fois mwen te wè Krisla a zye m, ni m pa rekonèt li moman m ap pale avè w la. Ok. Bon, mwen menm, m fè pwen sa a, se kòm. Guy Wewe, si w mande m opinyon m, si se pou Krisla l ap jwe, m pa gen pou m batay kont sa tou non. Lè w di w pa gen pou batay kont sa, sa vle di kisa? M pral, ok. Si pa aza, se ta Krisla. Si l ap rechèche lapolis, lapolis konnen Krisla ap fè bal tou, pa vre? Wè. DGI konnen kòman Krisla fè gen patant. Sa vle se kesyon sa yo m t ap poze talè a wi Zagalo. Sa vle di New Look, on nèg pa ka chèf gang. Si l se chèf gang, pou l gen otorite pou l ap fè bal, e pou w fè bal, gon ansanm de kote pou pase nan leta pou fè bal, avan w rive pou fè bal. E se la tou m ta pral poze pwoblèm kesyon estrikti biznis lan. Jodi a, kiyès ki gen otorizasyon pou fè bal? Mwen la Matinik, Gwadloup, Giyàn fransèz. Pou yon nèg fè bal, fòk gon lisans. Fòk gen lisans nan men w. E lisans sa a ou ka pèdi l a nenpòt kèl moman. E se pou youn nan rezon k fè m vini nan, e nou te twouve, nou te soulve kesyon sa a nan kesyon sa sa. Enben, Zagalo, si te gen nivo sa a, Leta t ap gentan filtre tout bagay nou. Se la a nou menm tou kòm atis yo pou n mande egzije nivo yo tou. Paske si Leta te gentan filtre sa k rive la, ou panse Nu Look t ap pot chaj la jodi a? Mwen dakò. Nu Look pa t ap pote chaj la jodi a. Donk jodi a nenpòt ki pa ka fè bal. Jodi a fò mwen m te gen yon entèvyou m t anvi fè avèk yon responsab nan Leta a sou kesyon sa a. Èske night club k ap fè bal yo, kiyès ki mèt yo? Yo gen kapasite? Èske yo genyen tout issue de secours yo? Èske nòm de sekirite yo a pwen pou yo fè bal? Sinon fèmen yo. Se peyi n ap fè. Sinon fèmen yo. E kounye a la, ou gen kapasite. On batay pete nan yon bal, demen maten, eskina kraze, batay pete, planch tonbe, demen maten, nou afiche. Ki tenten sa a? Non, alò, fò m di sa pou m presize, Eskina pa t efondre, men Eskina gen 4 pòt de sòti. Donk, nou fèmen pòt. Zagalo, Zagalo, m konprann, Zagalo, m konprann. M konprann ou, ou se pwomotè, ou gen yon rapò de pwoksimite avèk moun Eskina yo. Mwen menm osi, m gen trè, m pa, m konn pale avè yo. Tande, tande, tande. Men sa pa fè kras sans, sa pa fè kras sans nan yon peyi, yon klèb, moun te ka mouri ladan l, demen se lè l ouvè. Pa fè sans. Menm pa respè Eskina sipoze fèmen pou yon semèn. Menm pa respè. Donk fò leta pran responsabilite l pou n konnen ki kantite klèb k ap fonksyone nan peyi a, ki nòm yo, epi kounye a la kiyès ki gen dwa fè bal nan zòn sa ki gen lisans. Menm jan nèg y ap batay jodi a pou yo fè pri yo an goud nan tout biznis k ap fèt nan peyi a, ke ministè de la kilti, leta ayisyen pran responsabilite l bay moun ki gen posibilite, ki gen, ki gen, m pa konnen, ki gen lisans pou fè aktivite sa nan peyi a. Èske w konnen lè w vann leta tikè bal, li mande pou w gen patant, li mande pou w gen kat de du commerce la, kat de komès pou w fonksyone? A ben. Lè w vann leta, men se lè w vann leta tikè wi, oubyen lè w fè yon kontra avèk leta etan pwomotè. Bien sûr, ok. Ou gen patant ou, e matrikil ou, epi kat de komès ou. Avan sa, avèk tout so ki patant ki renouvlab wi. A ben bien sûr. M ta ka di w ki ajou. Mentnan, sa se premye bagay yo. Men, youn nan bagay m pral di w tou ki, wè jan w abòde kesyon an. Ou pa fè sansasyon, ou pa fè bezwen gen views. Bon, dayè ou travay pou views deja. Ou pa kreye, e ou rete o milye pou poze pwoblèm nan. Se yon pwoblèm peyi li ye, se pa yon pwoblèm New Look ap jwe pou gang, se yon pwoblèm peyi. Mwen se sa, se sa m vle vin di la. Sa vle di si te gen yon filtre nan peyi a demen, si leta t ap fè travay li, si efektivman se Kris la ki t ap fè l, li pa t ap menm gen chans rive fè sa. Jodi a, si nou gen yon peyi, apati de deklarasyon sa yo, dcpj sipoze al chèche nèg k ap fè bal la, ki siyen kontra avè w la, e yo sipoze rele w, mande w kesyon pou yo konnen efektivman si gen yon rapò, yon lyen. Si n ap fè peyi. Se si n ap fè peyi. Paske si nou p ap fè peyi, nou ka kite l ale konsa nenpòt kòman. Donk, se pa ki dwa fè bal la avè m, e fè kontra avè m, epi l gon lòt sinyati ki se Christa Production ou sponsor, mais je sais pas. Men mwen menm moun, pou m raple w ankò, moun mwen gen kontra a, li pa Christa. Kòman misye rele ankò? Dorcéna. Kesyon New Look la, se gout.